kòmanse de A a Z pou nou montre w kòman w kapab fè yon montaj sou Adobe Premiere Pro. Petèt ke nou pa pral apwofondi l jan nou te apwofondi l nan DaVinci Resolve lan, men nou pral fè tutoriel lan pou nou montre w kòman sa fèt, kòman w kapab monte yon fim oubyen kèlkeswa sa w ap fè a nan Adobe Premiere Pro. E premye tutoriel la, avan nou, pou nou kòmanse, n ap vini la, n ap telechaje Adobe Premiere Pro deja. Epi si ou se yon moun ki gen macOS, ekri m nan kòmantè pou m kapab di w kòman pou telechaje vèsyon Adobe Premiere Pro an. Epi m ap voye yon fichye ba ou, konsa w ap kapab, li kapab di, anlve pati sa, pa egzanp. Pou kòmanse, m ap vin la, m ap fè nouvo pwojè. Lè m rive la, li ban m entèfas sa a. M ap bay pwojè m nan yon non. M ap rele li tutoriel Tutoriel sur Adobe. Adobe. Ok. La l di m, fòk mwen chwazi yon kote anplasman. Donk, jan m toujou di nou, si n ap fè montaj videyo, tyen aske nou gen yon disk di, paske si n ap fè montaj sou machin nan, se si ke l ap plen rapid. Ok. La m fè pakouri, m pral chwazi mete, nou kapab di, anrejistre montaj yon lòt kote. Tutoriel Adobe. M fè kreye, m kreye yon nouvo dosye pou li, m fè kreye, epi la m fè chwazi. Epi la l di m disque de travail. Ok, disque de travail se, ok, se disk di sa m chwazi, ok. Paramètres d'injection, donk tout sa m ap kite yo konsa, m ap vin nan jeneral. Ok. Tout sa m ap kite yo konsa. Epi m fè ok. Fè ok, donk machin mwen ti jan lan. Ok. La se Adobe m genyen ki afiche sou laptop mwen an. Donk, lè nou rive sou Adobe, menm si nou wè l konsa, li pa konplike. Donk, n ap kòmanse pa anlè a la, donk m ap fè yon brèv, te kab di yon brèv pase, paske jan m toujou di l lan, entènèt la, donk si gen bagay ou pa konprann, make sure ke w ale sou entènèt, w al chèche sa ke w bezwen. Lè nou parèt anlè a la, n ap kòmanse pa fichye anlè a la, nou wè nou gen fichye, edisyon, eleman, sekans, makè, imaj, afich, fenèt, èd. Ann kòmanse pa fichye. Lè nou vin nan fichye, nou wè se kote nou kapab kreye yon nouvo pwojè, kote ke nou kapab ouvri yon pwojè ki egziste deja, ouvri yon pwojè dekip. Se youn nan gwo byenfè ke Adobe bay, kote ke li ba w posiblite pou, si w gen yon cloud, yon moun kapab ap travay sou yon pwojè, li mete l nan cloud, ou al ouvè yon pwojè cloud. Epi li di w pou kapab ouvè yon pwojè resan. Pa egzanp, la se de pwojè ke m te ouvè sou Adobe ki la, donk m kapab chwazi ouvè youn nan pwojè sa yo. Donk, konvèti yon pwojè premye an klip, donk, kapab, tout sa m ka fè. Fèmen yon pwojè, fèmen, donk, kapab chwazi fèmen, fèmen Adobe, kapab chwazi fèmen yon pwojè, kapab chwazi fèmen tout lè pwojè. Donk sa se m ka chwazi fèmen yon pwojè, fèmen pwojè m ap travay sou li an, fèmen tout pwojè ki ouvri sou machin nan. Sa se kote m kapab anrejistre, m kapab fè kòmand S ou menm fè, jis vin la m fè anrejistre, anrejistre sou, anrejistre yon kopi, tout anrejistre. Ok? Akizisyon, lye medya, Adobe Link, tout sa se lòt bagay. Donk, lè m ap kòmanse montaj la, se kote pou m enpòte, kote pou m enpòte fichye resan, kote pou m ekspòte, pwopriyete, etsetera. Donk, m envite w ou menm al tcheke tout sa yo pou nou wè kisa yo gen ladan. Pa egzanp, la m wè kopye, koupe, kopye, kole. Donk, gen bagay ki pa afiche paske pa gen okenn pwojè ki ladan. Ok, epi la m wè eleman, donk sa li griz paske pa gen anyen ki fèt, men nou wè tout sa k ladan yo se renome, kreye yon sou-eleman, sekans, mak, epi nou wè imaj, epi nou wè afichaj, nou wè fenèt, etsetera. Donk se tout sa m wè ki genyen nan sa. Donk m ap envite w ankò yon lòt fwa al gade sa yo. Epi lè m rive la, m wè fòmasyon, ok? Epi m wè asanblaj, donk fòmasyon, Ou kapab eseye gade kèk tutoriel ki genyen sou lojisyèl lan. Prezentasyon Adobe Premiere Pro, ok. Tout sa ki genyen kòm bagaj. Donk, lè nou klike sou fòmasyon, nou wè entèfas lan chanje tou. Asanblaj, nou wè entèfas lan chanje tou. Montaj, nou wè entèfas lan vin menm jan l te ye. Epi koulè, vin la se kote n ap jwenn pou tout efè koulè yo. Pa egzanp, nou wè monitè limetri, opsyon d'efè, miksaj des éléments audio. Epi la nou vin nan efè, se kote nou pral jwenn tout efè yo. Donk, yo pa afiche paske m pa gen okenn anyen nan montaj. Epi la m wè audio. Donk, la m ap jwenn tout efè audio yo, enfòmasyon sou son m ap travay la, epi imaj. Ok. Epi la m ap gen bibliyotèk. Jan m toujou di l lan, si w gade videyo sa, se si ke ou se yon moun petèt ki aprann fè montaj pou kont ou. Donk, li enpòtan, si sa m di w la gen yon kesyon ke ou pa konnen, se pou w ale sou YouTube, ou ale sou Google, ou fè yon rechèch apwopo de sa. Lè w fè yon rechèch, w ap jwenn de videyo ki pote repons a sa w bezwen. Mwen menm, m pa t aprann fè montaj, m pa t al lekòl pou fè montaj, men jodi a m kapab fè montaj, m kapab di yon moun, si w vle m fè yon montaj pou ou, ou oblije peye m, paske konpetans mwen genyen an, m pran tan pou m genyen l, m fè rechèch pou m genyen l. Donk, sa se premye, sa se entèfas Adobe Premiere Pro an. Donk, m pral fè yon pakèt rantre ladan l. Au fur et à mesure ke n ap avanse, n ap gen posiblite pou nou aprann fè montaj la. Donk, sa m toujou di, yon moun ki ap fè montaj, lè w ap fè montaj, se òganize montaj ou an. Donk, se pa kòmsi w ap fè tankou tout moun, w ap enpòte fichye, enpòte eleman, pe enpòt. Lè w ap fè montaj, fòk ou òganize l. Mwen, lè m ap fè montaj, m toujou òganize montaj mwen an. Pa egzanp, m ap vini la anba la, m ap klike nouvo chitye. Donk, m ap rele chitye sa imaj. M ap kreye yon lòt chitye. M ap rele sa son. Donk, souvan, nan yon montaj, toujou gen imaj, toujou gen son. Ok? Pa egzanp, m ap rele sa tèks e logo. Pa kont, sa se prensip pa m, ok? Sa, ou pa oblije fè l konsa. Mwen menm, m toujou fè montaj mwen konsa pou m pa pèdi. Pa egzanp, si m bezwen yon tèks, m pa oblije pral pase tout imaj yo pou m jwenn tèks mwen. M pa bezwen pral pase tout imaj yo pou m jwenn logo a. M pa bezwen pral fouye nan tout imaj yo pou m jwenn son an. M konnen son m nan yon kote, m klike sou son, m jwenn son m bezwen. M klike sou imaj, m al chwazi imaj ke m bezwen an, ok? Donk, se konsa ke m, kòm m te kapab di, entèfas lan kapab ye. Epi, lè nou vini la, nou wè sa se kote nou pral gen pati nou pral devlope montaj nou an. Sa se pati kote ke nou pral gen lòt bagay ki pral afiche. Sa se kote imaj nou pral afiche pou nou kapab gade yo. Epi sa se divès eleman n ap gen pou nou itilize pandan n ap fè montaj lan. Ok, outil de sélection. Ok, sa se razwa, kote pou nou kapab koupe, pou nou kapab trime, sa se kote pou nou kapab, nou kapab di, outil plume, outil men, outil tèks, ok. Outil de sélection. Tout la, pa egzanp, la lè m klike sou outil de sélection, li di m pou m aktive bouton sa, e outil sa, m ap peze sou V, pou m aktive outil sa, m ap peze sou B, pou sou C, epi m ap peze sou Y pou m aktive sa, pou m aktive plim nan, m ap peze sou P, pou m aktive men, m ap peze sou H, pou m aktive tèks, m ap peze sou T. Ok? Pa egzanp, ou ka kòmanse aprann sa yo, V, A, B, C, Y, P, H, T. Donk, se sa. Epi la, nou wè ke, pa egzanp, la se lòt bagay nou kapab afiche, info. Ok. Ofirammezi n ap fè videyo a, donk m pral montre w kòman sa fonksyone. Se si ke li p ap kapab fè yon bagay menm jan osi klè. Epi, pou m di, pou m klè osi, mwen menm, o logiciel de prédilection, lojisyèl ke m travay plis sou li, se sou Final Cut. Donk, tutoriel sa m ap fè an, se si ke gen bagay ki ka manke, se si ke gen bagay ou kapab wè k manke, si w pa konprann, poze kesyon, petèt ke m ap rann mwen kont, epi, apati de la, m ap kapab pote yon solisyon avèk li. Pa egzanp, jan m toujou di l, Adobe pa lojisyèl de prédilection, se pa yon lojisyèl ke de baz, si m gen montaj m ap fè, se li m ap itilize, men se yon lojisyèl tou, m kapab itilize l. Donk, si m rive yon kote se lojisyèl sa pou m itilize, se li genyen disponib pou m fè yon montaj, m ap kapab fè l sou li, m ap ka travay san kase tèt pou m fè montaj ke m bezwen fè. E ou menm tou, si w aprann fè montaj menm jan avè m, m ap envite w ke eseye touche avèk tout lojisyèl yo, eseye touche konn kòman yo fonksyone, pou pa limite tèt ou nan sa ki konsène montaj. Paske kapab rive yon lè byen espesifik ou gen bezwen pou li. Mwen menm, mwen gen prèske tout lojisyèl de montaj. Pa egzanp, m gen Final Cut, m gen Adobe, m gen DaVinci, m gen Rush, m gen Shotcut, m gen Avid Media Composer, m gen pakèt lòt lojisyèl ki fè montaj. M kapab touche a tout, m pa yon espesyalis ladan yo, men m kapab touche a tout. Men m gen yon lojisyèl ki prefere m ki se Final Cut. Kote ke tout sa m ap fè, m fè l ladan l, kote ke m kapab esplike w yon bagay je fèmen san m pa devan lojisyèl Final Cut la. Ok, m panse n ap kwaze pou lòt videyo a. Sa se videyo pati 1 an. E kote ke nan lòt videyo nou pral aprann kòman nou kapab fè montaj yo, kòman pou nou kòmanse monte nan Adobe Premiere Pro.